Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè wap gade videyo a. Menm jan w konnen kiyès ki gentan rantre lakay ou la, se Judi. Mwen salye nou nan non Jezi, zanmi m yo, sa fè 2 jou nou pat wè, men mwen retounen sou platfòm nan. Nan moman sa, mwen vin di w pa bliye ke Jezi renmen w nan nenpòt sikonstans, nenpòt sitiyasyon. Ou pa bezwen dekouraje paske gon seri de bagay nan lavi an, fòk ou fè eksperyans avèk yo. Se sa mwen te vin di w nan moman sa. E pa bliye ke travay mwen ap fè, mwen vini pou m kontinye avèk travay nou kòmanse. Depi w wè fil sa nan men m, ou gentan konnen kisa m pral fè. E se pou rezon sa tou ki fè m tou akonpanye, m mete sa wouj e blan nan tèt mwen, avèk mayo wouj mwen, jis pou nou kapab wè se mwen menm ki fè l, se pa yon fake. Flè a trè byento mwen pral monte videyo kòman pou nou fè l. Rezon ki fè m poko monte flè yo se paske mwen wè nou prèske pa ede m pataje. M prèske pa wè etidyan, m di l poko nesesè. Men imedyatèman nou kòmanse fè paj lan mache, m pral montre nou kòman pou nou fè flè a paske flè a leve vizaj bonè a. Nan dènye videyo m te lage, gen anpil fanatik ki te rele m, malgre gen ki timid, yo pa kòmante, ki di yo vle wè kòman mwen kòmanse, paske nou pa ret prè, men yo vle aprann. Pou rezon sa, m p ap fè sa long, men mwen pral sèlman kòmanse l pou nou wè kòman m kòmanse l. Pa bliye m te montre nou pou nou kòmanse n te gen pou nou fè sa, sa, epi tou pou nou te fè sa, epi sa, pou nou kapab kòmanse bonè a. Wè? Ou fè si pou w vin genyen pi long lan nan men w pou w kapab kontinye l. Sa n ap fè la, l rele chèn. Mwen ap fè l avèk anpil swen pou w kapab wè kòman li fèt. Avèk anpil swen, gade kòman, wè, li pa dwe sòti. Men kòm m ap fè l avèk anpil swen pou w kapab wè kòman, kote w ye lakay ou pou w kapab aprann. Wè, se pa trese m trese l, men se avèk egwi an mwen jis fè l. Gade avèk swen kòman bonè kwochè a fèt pou w kòmanse. Si w pa aprann fè chèn nan, ou p ap kapab kontinye l. Wè kòman l ye? Lè w fin fè l, ou retounen nan premye kote w te mare l la, kote w te kòmanse a. Li vin fè yon ti wond pou w kapab fème, pou w kapab kontinye. Pandan w ap fè chèn nan, ou gen pou w kapab konte l. Kòm se montre m ap montre, se pa yon bone m ap fè vrèman, m pa t konte l. Men, pandan w ap fè chèn nan, m kwè la gen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sa se pou yon ti bone. Si w ap fè yon gwo bone, ou gen pou w fè l 15 a 18. Pou bone a kapab gwo, pou dèyè a pa twò piti, sitou pou gwo tèt yo. Epi tou, lè m fin fèmen l, m ap refè yon ti chèn kounya, li p ap twò long li menm. E m ka konte m fè 1, 2, menm ke se pou piti ou 3, depi m fin fèmen l, m ka fè l 3, 4. Depi m fin fèmen l, sa m ap toujou fè l 4, se pou l kapab pa twò kwense. Epi tou m ap retounen l la, m foure l anndan ti twou a m te fèmen an, m retounen l pou m kapab fè l. Depi m fin fè chèn nan, bonè a gentan kòmanse fèt la. Wè. Depi m fin fè l, m gen pou m toujou fè si pou m pa pran ti piti a, se gwo a ki sou dwèt lendèks mwen. Mwen fè l la ankò. Mwen avanse l. Mwen rantre l. Sa fè 2. M refè sa. Wè anndan menm ti twou a epi m fè si m tounen sa. Avèk anpil swen, m ap fè l. Wè. Se konsa. Kwè bonè a gentan kòmanse. Avèk anpil swen m ap fè l pou w kapab wè kòman ou pral fè l san pa genyen pwofesè bò kote w. Men li. Fè 2. Men li. Se konsa bonè a kòmanse. Ale. Gade l, ou jis rantre l la, wi, ou fè si pou 2 premye a sòti. E toujou ret 2 an ankò, ou rale sa ankò, vin ret youn. Konsa. Men li, ou rantre l la, ou fè si ou rantre l konsa. Donk gade, ti pwent sa, ou kapab koupe l. Depi ou kòmanse l, pa koupe l twò. Men li, bonè a gentan kòmanse. Wi. Menm jan m konn di nou, si nou vle n kapab kontinye l konsa nèt. Genyen mwen fè, mwen kòmanse l, jiskaske m fini l, m fè l konsa nèt, m pa fè chema sa mwen fè a. Sa pral depan kòman ou bezwen l. Menm jan m di w deja, m p ap fin sa nèt. Se jis m ap montre nou kòman pou nou kòmanse. Depi nou kòmanse, nou ap kontinye l konsa jiskaske nou tèmine. Anyen difisil, se sèlman konnen kòman w fè l, ou kenbe egwi a. Toujou fè si lè w ap kenbe egwi an pou tèt la rete anlè oubyen devan w. Li pa ka ret anba. Depi l ret anba, ou p ap ka pran l. Ou kenbe egwi an yon fason pou tèt la anlè. Lè w ap foure l, ou pase l anba, ou retounen l. Men lè w ap rale l, ti tèt egwi an gen pou li tankou kwochi ap gade w. Konsa ou prale. Konsa ou prale. Ou prale konsa. Bonè m kòmanse. Kounye a m ap chèche premye ti pwent kote m te fèmen l la, kote m te trese l la, m rantre l anba youn. Wè, epi m rale l pou m kapab fèmen l. M mare l, wè, kounye a l vin yon ti wond. Men m bat pou sa pa sòti paske se la pou l ye pou m kontinye. Wè, men ti wond lan. Men li. Men li. Kounye a pou m kontinye l, menm jan m te di w deja, mwen gen pou m retrese l 1, 2, m fè chèn nan, 3, 4. M te di w deja, depi w fin fè l, ou kapab fè l 4 sèlman pou l kapab gen lajè. Epi tou m rekontinye, m ouvè premye ti tou kote l rantre a la. W ap wè l, Epi m rantre l, m fè l. Kounye a la m pral rantre 2 nan chak premye twou yo. M pral rantre 2, m fè sa fè 1, m rantre 2. Sa fè 2. Wè? 2. Kounye a m kontinye nan dezyèm nan, m rantre sa fè 1. E m re rantre l fè 2. Wè. M re rantre l ankò, kounye a m rantre l fè 1. M rantre yon dezyèm. Gade byen, wè, bonè m kòmanse tou. M gentan antre 2, m nan lòt la, m antre 1. 2. Kounye a nan swit la, wè, m jis chèche pou m wè kote m te rantre l la. M antre 1, 2 nan menm twou an. Paske depi la pou m ale ap elaji l pou dèyè bonè a pa twò kwense. M kontinye. 1, 2. Wè, konsa w prale. 1, 2. 1, 2. Nan chak tou, antre 2. 1. 2. Èske w wè? Gade byen kòman l fèt. 1, 2. Wè, 1. 2. Se konsa li ye. Wè. Li gentan pi laj ke pati anba. 1. 2. 1. Men li, se konsa pou avanse. Wè, pati sa gentan pi laj. Rezon an paske m fè l 2. 1, 2. W ap wè. Gade byen. M antre 2 nan chak. Aprè m fin fè premye a. Fè 1, 2. Poukisa m konte? Paske m rantre 2 a nan yon sèl twou pou kapab elaji l. Si m pa fè l konsa, li pral trè, sere pati tèt lan, l ap vin tou long, li p ap bèl, men ou konnen fò pati tèt bonè a plat. 1, 2. Wè. 1. 2. 1, 2. Men li. Kounye a, m fin fèmen, fin fè l, wè. Li gentan laj, ou poko wè fòm bonè a. Kounye a de la, m ap vin nan premye a. M voye l, m rale l, pou m kapab fèmen l. Wè l fèmen. Pou m kapab kontinye l. Kounye a pou m kontinye l, menm jan m te di w deja, m ap fè yon lòt chèn. 2, 3, 4. 4, pou m kontinye l. Kounye a m pral foure youn nan chak pou m kontinye l jiskaske mwen monte. Kounye a youn nan chak, m p ap fè menm jan ankò. M p ap foure 2. Paske si m kontinye foure 2 nan chak tou, l ap vin twò laj. Kounye a m fè l se youn. Kote m te gen pou m foure 2 a, m gentan foure. Kapab gade. Kòman pou kòmanse fè bonè a. Wè, se youn nan chak kounye a. Ou pa gen pou foure 2. Se youn nan chak twou. Wè, youn nan chak twou. Wè. Si m kontinye foure 2 nan yon sèl, se 3, se yon bagay laj mwen pral fè, yon kapèt kèlkonk, ou yon napwon kèlkonk, sa m vle fè avè l. Men, se youn pou m kontinye foure pou l kapab vin gen fòm bonè, paske se bonè mwen vle fè. Ou kapab fè kapèt, ou kapab fè napwon avèk li. Byen petèt nan videyo pi devan yo, ou kapab wè yo, men pou moman sa, n ap plis fokis nou sou bonè. Ok? Paske w gen pou w kòmanse fè youn avan lè w fin fè youn, epi tou w ap kontinye pou w fè lòt la. Ok? Menm jan m di w deja, ou menm ki vle aprann, ou kapab aprann avèk mwen. Trè fasil. E menm jan m di w deja, kenbe gwo konsa. Gen moun ki kenbe l konsa, gen moun ki kenbe l konsa, mwen menm se konsa m kenbe l. Nenpòt jan, nenpòt fason ou ka kenbe l la, ou mèt kenbe l. Li pa yon obligasyon pou w kenbe egwi an menm jan avèk mwen. Chak moun gen fason pa yo, yo kapab kenbe egwi yo. Sa ki enpòtan se fè l. Sa ou vle fè a, ou jis fè l, ok, mes amours? Sa vle di, gason kapab aprann li, se pa sèlman pou fi. Mwen rekonèt anpil gason ki konn fè bonè. E yo fè kòb avè l, sa vle di se pa fè l w ap fè l pou plezantri. Ou jis fè l paske anpil fwa si w pa gen yon lòt bagay pou w fè, ou renmen l, ou fè l. E pandan w ap fè l tou, li kapab pote yon benefis pou ou. Paske anpil fwa, anpil bagay yon moun fè, se paske li gen yon benefis, li pa fè l pou fè, ok? Men ou menm ki vle, w ap gade, wè, bonè a ka fèt. Ou kapab aprann fè l avèk Judith. E pandan w ap aprann fè l la, silvouplè pa bliye pataje pou mwen chanèl la zanmi m yo. Ou konnen se nou menm mwen genyen ki pou ede m pataje chanèl la. Pandan w ap pataje l, yon lòt moun ap gade l, epi tou w ap renmen l, li ap ede m anpil e Bondye p ap manke pa beni w pou sa. Ok, silvouplè, pandan w ap gade, w ap aprann. Konsa tou, menm jan m te di w, aprè m fin fèmen sa, m ap kite l la paske anpil fanatik yo di m videyo yo twò long. Mwen konsidere nou paske si m vle pou nou kontinye avèk mwen, mwen dwe konsidere nou epi nan pwochen videyo a, m ap montre nou kòman bonè a ap kontinye. Ok? Men li. Menm jan m te di w, se yon sèl li gentan kòmanse gen fòm bone. Rezon pou lakèl, paske mwen pa t kontinye ouvri l, sinon li t ap rete tou laj, li pa t ap kòmanse fèmen. E menm jan m di w, toujou kenbe ig ou byen avèk tèt li anlè. Tèt la pa ka al anba, depi l al anba, w ap mal pou fè sa w ap fè a. Ok? Se konsa li ye. Menm jan m di w, se youn nan chak, youn nan chak. Wè m gentan fini pati sa, kounye a m pral fèmen l. Wè m fèmen l. Men li wè. Menm jan m di w li gentan kòmanse gen fòm bone. Sa vle di si m wè l ap twò kòmanse twò piti nan men m, m kapab ale ap foure l de nan youn, youn nan lòt pou m ouvri l. Paske l gentan kòmanse gen fòm bone, m pa vle fè l twò piti. Èske nou wè? Se sa m te pote pou nou jodi a. Mwen espere avèk ti pratik sa ou menm ki vle fè bone a, avèk pratik sa ou kapab fè l. Menm jan m te di w, nan nimewo ki sou ekran an ou kapab rele m. Epitou konsa si w bezwen kèk eksplikasyon, mwen kapab ba ou. Se te zanmi w Judith. Ke Bondye beni w.